Talè, de ki Jezi w ap pale la, frè? Jezi Kris, sa vle di, Jezi Kris ki te kreye nou, sa vle di, ki te mete souf nan nou. Nou ka aksepte l, m pa ta renmen wè nou pral boule nan lanfè, nou menm jan avè l. Bon, bro, bon, bro. Paske m sispèk, m sispèk, m sispèk ou flou. Yo, frè, wè, ban m di w, ban m di w pawòl baz. Wè, n ap pran plezi nou nan mond lan, frè m. Lese m tande, papa. Non. Ah, shit. Yo, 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 sa pa enterese m tande. Jezi Kris ka sove nou, nou. Ban m di w pawòl. Sa w pa pran kou a, w a fè byen pito. Non, mesye, m p ap ka bwè l paske si m bwè l, m te ka bwè l wi, men m pa nan menm liy avè l. Gade sa misye ap di. Non, m pa vle l. Wè, si nou te gen prensip pou mwen, nou te gen respè pou mwen, nou pa t ap bwè sou mwen konsa. Kòman sa menm? Yo, e li nonm nou wi, frè. Li pa vre. Nanm nou pa ka nan. Nanm nou se nan Jezi Kris li ye, mesye. Yo, tchou. W ap tande sa m ap di w la? Wi, m ap tande. Gen twò bèl plezi nan mond lan. Se vre. Wè sa w ap di, wè sa w ap di m nan la? Tande, wè sa w ap di m nan la? Li antre la, li sòti la. Se vre. Kidonk sa w ap di m nan pa enterese m, bro. Ah, bon. Mwen se fè lapè avèk Kris pou yon jou pou nou menm kote avè l nan paradi kot Jezi Kris ye la. Yo, sa n fè? Ann kite misye nan dezè a pou kò l. Yo, pale a frè w, tande. Ann ale. Mèsi mesye m yo. Pa gen pwoblèm. Pale a frè w. Bondye beni nou, tande. Freo men sa k fè m rele w nou vin la jodi a men e pou m ka eksplike w sa m bezwen di w konnen e ou k frè m men tout bagay yo e ou pou m mete alèz men si pou di m wi oubyen non men yo m gon ti fanm men ki ret anba ou konn ti fanm ki ret anba m toujou ap fè jòk m pa ka ret toutouni devan l nan men yo manzè fè menm aprann m pa ka aprann lekòl wi men tèlman m renmen manzè men yo. Yo, Samy, ban m di w yon pawòl. Hey ma chérie, ça va? Ça va, Annie petite, m pa wè w. Ou konnen m nan koze. Pou sa mwen gen zanmi, m sezi, byen bèl, tèt la byen bèl. Merci chérie. M tèlman gen zen pou m ba w pitit. Mwen menm, bann, bann, bann bagay serye pou m di w. Fò lakay la wi. M pral lakay ou talè, sa w panse? M ap tann ou pitit. M ap tann ou lakay la wi, fò ale pita. Kote w ap sot la? Kay yon zanmi m ap soti la, m sot yon bagay pou fè, apre sa m desann bò kay la. Kounye a ou deyò lontan wi, jan m wè w byen bèl. Wi baby, m make m deyò. Mwen tèlman pale anpil nan tèt mwen. Antouka mwen, bagay m sot konn di nan. M pral al lakay mwen, men m pa ka kite w ale konsa la pou m pa fè w fon ti vire tounen. Merci chérie. Antouka, mezanmi, sa di w, ou gen yon lòt ti jan pou mwen? Non, m pa gen pyès. M pa janm sòti non, e sa fè w pa janm wè m. M pa janm sòti. Antouka, m kontan wè w. Nou pita wi, m bagay serye pou m di w wi. Ok, n ap wè talè. Wè, e jan ke m panse a. Fadèdi se youn nan nèg ke m apresye anpil. M pa ka ret konsa non, fòk m chèche rejwenn misye menn. Shit, misye pa abitye fè. Oh. Bonsoir. Salut la belle. Kòman ou ye? Anfòm? Wi. Sa w ye menm? M anfòm e ou? Ou konnen frè m ou ye. Mwen menm, m fin al lekòl, m fin etidye tout bagay, papye m nan men m. Men ou menm menn, poukisa w pa pran san w, ou pa ka pran tèt ou bagay, yo, pou regle yon bagay serye menn. Si depi kounya menn ou gentan ap kite fanm domine w bagay, di m, sa w, ok, sa w pral fè alavni? Ah monchè, ou menm ou fèt nan bon tan, e nan move tan m fèt wi menn. Si lide fanm nan gentan antre nan tèt mwen, wa retire l monchè, si m renmen moun nan, ou pa konn se pa avè l m ap fè yon vi menn. M pa kont ou non, m pa retire l nan tèt ou non menn. Men tou, ou pa ka kite sa domine w konsa menn. Sa w bay konsa? Hein, ou bay gwo dezòd monchè. M konprann ou menn, men m renmen l. Hein? Non monchè, e pa vre frè m, e pa vre, m pa dakò l konsa. Wè, m ka konprann li, moun nan ap ba w pwoblèm. Yo, gon jan w ka jere sa menn. Jere tempo a mwen. Kòmsi w pa ka kite yon fanm pran tèt ou pou yo, pou pa ka regle anyen ditou pa menn. Chak jou w leve menn dòmi, ap kriye, ap fè grimas pou yon fanm menn. Yo, e de Sa fanm sa ye menn? Lajan? E de bagay ki de jou plis wi, bòz a fanm menn. Alò big, ou va eskize m wi si toutfwa ou wè m on ti jan etone. Rezon an se paske ou konnen sa fè lontan depi m pa wè w. Sa w regle menm, di m non, pale m non. Ou konnen nou la, nou jis poze nou an solo, pa gen anyen k cho non. Apre sa, kòman bagay yo ye menm? Bon, n ap bouje timidman. Alò, e m santi sa vrèman fè m byen dè ke m rankontre w jodi an paske sa fè lontan. Men pou byen di w, ou konnen papa w se pi gwo vòlè ki egziste nan mond lan. Ey, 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 kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ah, ou menm k ap bleye sal jaden papa m nan la. M ba lo, m ba lo frè, m ba lo zanmi. Ah, chak lè m ap plede, chak lè m ap plede retire twalèt nan jaden an la, ou menm k ap plede twalèt ladan l. Vini m ba lo zanmi. M ba lo, m ba lo, m ba lo, m ba lo. M ba lo, m ba lo frè. Kisa? Lè m ap retire l ou menm ki konn vin retire l. Kisa? Twalèt la kenbe m wi menn. Monchè menn kite m. Twalèt la kenbe m wi menn. Li kenbe m wi menn. Yo, li kenbe m wi menn. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kanpe la, kanpe la, kanpe la frè. Kanpe, kanpe, kanpe la, kanpe la frè. Kanpe la frè. A monchè menn. A monchè menn. Twalèt la kenbe m. Kanpe la, sa pa fè anyen pou ou. Sa pa fè anyen. Sa pa fè anyen. Kanpe la. Tèt chaje. M kontan wè w tou wi an menm tan. Bon, mèsi chè. Rezon ki fè m di w papa w se pi gwo vòlè ki egziste nan mond lan, m pa panse ke pami tout gason ki gen sou tè a, pou papa w ta chwazi pase an premye pou l monte jiskaske li rive nan syèl lan pou l pran bèl zanj sa a pou l vin prezante sou tè a. Eden, sa w konnen k pase m? M gon ti dam la menm, m tèlman renmen manzè menm. Yo, manzè nan sans mwen. Men manzè yon ti jan strik menm. Ou wè sa m di w la? Manzè yon ti jan konplike menm. Yo, m bezwen rive sou manzè men m pa vle pou m al nan fè kou flay. Yo vle pran manzè a dan. Kòmsi yo de ki m nèke pale pou m tou pran menm. Ou konprann sa m di w la menm? Yo m vle w di m, bon m bagay, ou konnen w yon ti jan pi vit nan bagay yo pase m. Bon yon ti jan menm, kòmsi ou ka plis pran manzè yon ti jan, èske w konprann sa m di w la? Èske w kay mak w ap pale menn e kòmsi m pa menm tande w? M pa menm okipe w menm. E vre, epi m pa wè sa non. Ah babe, pou mwen menm, m santi se yon zanj ki kanpe anfas mwen an. E si w te ka pèmèt ou ban m yon segond pou m ta pran foto sèlman, m ta pwouve kèk zanmi m ke m genyen pou m demontre yo gen zanj k ap viv sou tè a. Se pa nan syèl la senpleman ki gen zanj. Non, ou pa kapab. Yon lòt fwa. Yon pwochèn fwa ankò. An pasan, m remake tou dènyeman zanmi w nan, w sonje Nidou? M toujou wè l, m toujou wè w ansanm avèk li. Li se bon zanmi w? Wi, zanmi m wi. Kòmsi nou jis tankou sè nou ye. Ah, pou byen di w, pandan m kanpe la menm, m ap fè yon refleksyon nan tèt mwen. E patnè ki rele Father G an, misye se big patnè m, zanmi m. Alò, misye te rankontre ansanm avèk demwazèl sa, sa fè lontan sa. E mwen menm avè l tou, nou gen lontan depi n pa t wè. Pandan n ap pale, epi misye wè demwazèl la, etone. Epi m di misye, ah, mèt degaje w al jere mayo, paske m konnen misye se yon nèg ki poze. M pa konnen si se vye seliba li renmen pou tèt pa l. Men mwen menm, m pa t wè l konsa pou li. M te kite misye ap pale ansanm avèk demwazèl lan, m pa t janm rewè l ankò. Anojou, ou konnen m poko janm rankontre ansanm avèk misye. Ah, anben ou konnen seliba pa bay. Y ap degaje yo. Zanmi m nan pale avè m wi. Li pale ansanm avèk ou konsènan de sa? Li di m tout sa k fèt yo. Ah bon, pa di m li di w misye fè chwa de li. Oh. Ou konnen seliba pa bay. Yo degaje yo jan yo kapab. Konprann, fò w konprann sa m di w la tou, e pa patnè m ou ye. M pa ka tout tan menm m ap ba w leson menm. Dèfwa elèv la dwe pi fò pase mèt li menm. M aprann ou twòp. Ou aprann mwen, men fò w konnen chak moun w ap kwaze menm moun yo menm jan. Paske jodi a la m ka kwaze avèk yon moun m panse jan w te ban mwen nan m pran l konsa epi demen m ap pran lòt moun. Ban m ki stil de moun yo ye menm. Yo ban m di w manzè strik, lè m di w manzè strik, manzè pa pale a moun nan lari, manzè pa moun ou genlè konnen ki pral kanpe nan lari pale avè w. Yo, manzè ka pase la, li te mèt pou kont li, ou rele l manzè pa okipe w non. Lage pye w papa, lage, lage. Vin sal jaden moun la, pou redi papa m redi nan yon jaden men, se de vin twalèt nan yon jaden. Yo, manzè lekòl, gen yon ti lekòl pi wo a la, men. Yo, chak jou, yo. Moun sa pi fasil, wi. Pou ou, men pa pou mwen. Pa pou, ah, pou ever moun menm. Pa fasil mwen menm, jwe. Menm. Èske w atake pwent ou ba l blag la deja? Ou ba l ti blag li fè l souri? Pafwa, m konn fè manzè, konn fè yon ti bagay li fon ti ri. Men manzè toujou te, kòmsi ri manzè ban mwen e pa yon ri kòmsi li renmen m non. E ale l ap di m pa vini non. M pa di konprann. M ba w dènye taktik sa. Wè demen si Dye vle lè manzè ap sot lekòl bare l. Di manzè toutan l pa souri l p ap pase. Lè pa sou fèt w al voye m la. Kwè nan mwen. Kòman m al bare pitit? Mèt kwè nan mwen. Mwen vo. Sa bagay kalòt, se pa m ka annik al kanpe devan pitit, e blès. Baz se mwen k voye w wi. On lejand wi. Ban m yon lòt, ban m yon lòt, ban m yon lòt ide. Ban m yon lòt ide, sa Ou pè sa? Sa twò di, sa twò di mwen, m p ap ka konsa. Ban m di w grenn bagay. Pa gen pyès zanmi lekòl li a w alèz avè l? Gen monchè, m gen yon pakèt ti dam m alèz avè bagay sa yo. Men toujou ap di manzè yon ti jan bagay. Jwe tout wòl kounye a, jwe wòl atis. Jwe wòl atis la. Men yo, manzè. Trè ezi, jwe wòl atis. Manzè mal. Fè zanmi manzè a, bèdè fè lòt zanmi poste w. Ap plede di entèl entèl atis kounye a fanm nan pral panse atis ou ye, ou pral jwe sou li. Ki fanm ki pa renmen atis frè? Wè sa, wè la, e lè w pale, wè. E lè w pale, Ki fanm ki pa renmen atis? E lè w ban m yon bagay. La, paske Epi kounye a pa janm poste sou li pou wè si l p ap rive sou ou. Wè, wè, gade yon ide talè w ban m yon ide souflèt. Wè mwen menm se yon lejand. Mwen menm frè m, m poko janm pran souflèt nan men fanm. M pa konnen nan men fanm m ap pran souflèt la genlè se manman. Men ti ponyèt mwen tou, ti ponyèt mwen tou mwen menm. E pa ponyèt monchè, laj. Nan may ou. Yo, yo bezwen mwen sa raj. Wè, wè, yo fò fanm. M pa vle m al fè kou flaye, poutèt sa wè m poze m, m di fò m tcheke w avan. Wè poutèt sa manzè ap fè a? Fò m tcheke w avan. Depi w fin renmen avè l kraze lage kò w. M pa p ka kraze fanm sa m lage l dòk. Ah, lage kò w. Yo, m p ap ka kraze fanm sa m lage l. Kòman w pa konn fanm sa dòk? Mwen vo. Kòman w pa konn fanm sa m ap pale w la? Wè pi bon moun yo, se moun ki toujou ap bay blag k ap souri a frè. Lè w panse w ka pran e moun sa k pi difisil. Wè moun ki toujou ap pran pòz li fache, li strik, li p ap pale avè w sa. Yo e moun sa yo lè yo gwòs lakay yo paran yo pa konnen tande frè. Chè patizan, m te la frè m. A yo te di m tcheko, m vin la m wè w fè m yon pakèt tan kò w pa janm ka pale. Yo, ouvè kò w tande. Frè m ou ye papa, wè. Aprè sa m ap jere w mèt. La mwen ye. Pa janm ban m kòb tou non, ban m yon baz kòb. Ah, lè m ap jere w, e pa mwen k ap jere w. Lè m ap jere w la mwen k ap jere w. Ah, m ap jere w. M ap jere w. Bon, ala. Si ou nan pwoblèm. Pwoblèm la, yon atis m ye. Ala, m sèl, sèl di pèfèk sou tè a, lè mesye. Epi mwen met nan dwa mwen la. That's it. Jere la. Sa va Shelda? 2. M pa kwè Shelda. Paske m konnen l ap plede, lè m moutre m foto a pou l pa nan plede. Baby m toujou pou ou, e ou konnen. Pou li ou ye kounya? Wi pou li m ye fout. Sa w vin fè la Shelda? M vin nan otèl paske ou wè se yon otèl ki la. Kòman w vin nan otèl la? Oh otèl e pa pou moun vin ladann? Kounya e sa w fè kounya? Poze w, m pral pran w. Yo. Sa w ap vin fè la fout?